Bonjou, bonswa madam e mesye. E byenvni sou chanèl la. Nou envite w gade videyo sa, pataje l, kòmante l epi like li pou nou silvouplè. Pou nenpòt enfòmasyon ki tonbe pou n kapab jwenn li. Nou pwomèt nou, nou pap pèdi sa. Ann kòmanse. Gen yon viris k ap fè aktyalite nan mond lan, spesyalman an Chin. Ou kapab pran l se lè w ap frekante moun ki deja genyen l, lè l ap touse, e si l ba w lamen. Si w ba li lamen, oudimwens, moun ki deja genyen l yo, e ou kapab pran l tou nan yon bagay moun ki genyen l deja t ap sèvi oubyen manyen. Epi ou manyen zye ou, bouch ou, nen ou, ou kapab pran l. Li fè kòm efè sou ou doulè nan zo, doulè gòj, tèt fè mal. E yon lòt maladi ki rele nemoni. Li bay dyare tou. Pa gen vaksen pou li. Evite manyen zye nou, nen nou, bouch nou, evite kontak ou avèk moun ki genyen deja enfekte l deja. Lave men nou pou pi piti 20 segond. Pa gen yon trètman egzat pou viris sa. Answit, sa n ap ajoute, e daprè enfòmasyon nou genyen, yo di ke gen yon avyon ki desann nan ayewopò Punta Cana, m kwè yè ou dimwens avanyè. E enstans konsène ki nan ayewopò an Repiblik Dominikèn, espesyalman Bávalo Punta Cana, yo di yo pa resevwa avyon sa, ke avyon an pa rive desann, e ki te sòti an Chin, e ke l pa rive desann. Li pran direksyon pou Ayiti. E ke pandan ke l rive Ayiti, bon, daprè enfòmasyon tou m ap gade, e daprè enfòmasyon nou jwenn tou, gen lè enstans konsène ki nan ayewopò Ayiti an, daprè premye minis e moun gouvènman yo, yo pa aksepte pou avyon an ta desann an Ayiti. E nou ap fè konnen ke viris lan, daprè enfòmasyon nou twouve ke li pa gen yon trètman egzat. Pa gen vaksen, petèt diklofenak konsa m wè, e kèlke lòt ankò, jis yo prevwa kòmsi ou ka bwè, pa pou evite paske yo di li pa gen tretman. E ke n ap mande pou anpil moun fè prekosyon, paske maladi sa menm, yo di l menm tiye l tiye moun. Ok? Fè prekosyon avèk moun nou ap frekante oubyen moun ki genyen l deja, oudimwens sa n ap manyen, sa n ap manje. Yo di pa manyen zye w, pa manyen bouch ou, pa manyen nen w pou evite pran viris lan. Espesyalman n ap di ankò, yo fè konnen ke se an Chin maladi sa sòti.